Bonswa tout moun, mwen salye nou ankò yon fwa. Nou pote pou nou maten an yon lòt videyo. Jodi a nou pral montre nou kòman nou kapab enstale yon faucet nan kitchen sink nou. Alò, kisa n ap bezwen pou nou kapab enstale yon kitchen faucet? Donk, sa n ap bezwen, n ap bezwen yon wrench inivèsèl, konsa. Yon wrench inivèsèl, li menm li la pou kapab ede nou avèk enstale ke l te kitchen sink oubyen bathroom sink oubyen yon twalèt, lè pou retire fleksib la, li inivèsèl, li kapab ede nou nan sans sa, paske li gen plizyè tèt ladan l, gen ki pi piti, gen ki pi gwo, an fonksyon de fleksib ou a ki pral dezenstale nan sink lan. Dakò? Donk, nou bezwen yon wrench inivèsèl konsa, ebyen, e answit, n ap bezwen yon pens. E answit, kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon caulking gun. Lè nou fin fè travay la, pou nou kapab seal tout kote ki bezwen fè jwen yo. Jwen yo ap bezwen pou kapab caulking yo. Donk, n ap bezwen yon caulking gun, konsa. E answit, nou kapab bezwen sa a tou. WD-40 oubyen WD-40, yon fason pou nou kapab clean e klere espas kote n ap travay la, e sitou faucet la, lè nou fin enstale, nou bezwen netwaye l pou si toutfwa ta gen kèk bagay ki sale. Donk, pou nou kapab avanse, nou deja wè tout sa n ap bezwen. Kounye a la, nou pral kòmanse. Kounye a nou kòmanse avèk dezenstalasyon dlo cho avèk dezenstalasyon dlo frèt la. Donk sa yo se fleksib yo n ap dezenstale. Mentnan, lè nou fin dezenstale fleksib yo, kounye a la, nou pral desann anba senk lan, anba senk lan kote yo ajiste fleksib yo. Ok, donk se la n ap bezwen yon wrench inivèsèl oubyen yon kle inivèsèl konsa ki kapab dezenstale anba senk lan. Donk kle sa a, se pou sa li la, li gen yon nivo ladan l. Lè w ap itilize l, ou bezwen mete l dwat anba senk lan, yon fason pou pa kraze boulon an e li byen fasil pou l soti. Kle sa a se youn nan etap yo. E n ap kontinye avèk lezòt etap la. Nou dlo cho a, nou konnen ke dlo cho a toujou cho agoch, dlo frèt la li adwat. Sa, ok. Dlo frèt la se li menm pou n ap retire nan pati sa. Lè nou fin retire ni dlo cho a ni dlo frèt la nan senk lan e nou dezenstale l. Kounye a, nou retire faucet la, n ap clean espas kote nou retire l la. Paske depan ki Wi. N ap desann anwo a, nouvo tib. Nouvo tib ki nan senk faucet la nou pral enstale a. Ok, nou pouse li, desann li. Mentnan, nou gen boul sa a, yo rele li pull down, yo rele li pull down, se li menm ki fè pwa nan tib fleksib la. Ok, nou mete li. Apre sa, nou fè koneksyon an, jwen an, I mean, nou fè koneksyon tib la avèk pipe la. Epi, that's it. Epi, tout bagay ok la. Ok, se li menm, wè, lè nou rale sa a, pull down nan, li retounen back. Boul la nou te wè, pull down nan. Se li menm. Si l pa genyen, w ap wè, lè w ap itilize sa a, li rete tou long. Epi l pa janm monte. Donk, nou byen kontan. E.